Se pa menm pran kòb la, mete l yon kote. Ou gen dwa pran kòb la, ou te gen dwa pran antre 10 a 30 pousan nan sa w ap touche a, ou foure l anba matla. Ou lage l nan saving account labank. Kòb sa ou gen aksè avè l. Ou gen aksè avè l. Ou gen aksè imedya ansanm avè l. Menm si w wè l ta di l labank lan, ou gen aksè avè l. Paske li pa lan yon CD, li pa lòk, li pa sere yon kote, se pa rele ou pral rele pou yo voye l pou aprè yon semèn, 2 semèn. Enben, kòb sa la, ou poko ka di ou peye tèt ou, paske ou mete kòb sa la de kote, men nenpòt ki moman ou ka pran l. Guys, peye tèt ou avan tou, se pran 10 a 30 pousan de salè w depi jodi an la, kèlkeswa sa w ap fè. Si w wè l kwense, konnen w bezwen fè plis kòb. Enben, ou gen lisans nan pran lisans ou nan Primerica, make sure ou fè, you make more money, pou kòmanse envesti depi jodi an, pou kòmanse peye tèt ou apati de jodi an menm. Paske gen yon jou k ap rive, guys, kapasite fizik sa nou gen la, nou p ap gen l ankò. Menm kapasite entèlektyèl la p ap la. Tankou jodi an la, ann di lontan, ou wè ti lisans sa y ap bay la yo, se pa yo te chita la ou kraze sa, ou kraze 5 lisans lan ou fini. Men pou kounye a la, pwoblèm lavi, timoun, pou lòt pwojè, ou gen lòt moun pou panse, ou p ap panse pou tèt ou sèlman. E li pran yon ti tan pou w etidye, pou w bagay. Ou pa gen menm kapasite ankò. E de jou an jou, se pa amelyore bagay ap amelyore, w ap wè kou lavi an, e ogmante l ap ogmante. 10 ans de cela, guys, a yon dola ou te ka achte yon sachè pen, a menm dola sa kounye a, lan Walmart, Publix, Wendy's, se kèlkeswa makèt ki pre w la ap wè, si gon yon kwasan oswa yon sachè ki pral ekspire, lè sa yo ka mete l a pi ba pri. Ou ka jwenn li a yon 2 dola, men ou mèt gade dat ekspirasyon an, men ou mèt manje l tousuit. Pi gwo erè n te konn fè lontan guys, al achte san pa gade dat d'expiration yo. Pa fè erè sa yo ankò. Paske e pa pou san rezon met dat d'expiration. Ou gen dwa pa santi l kounye a, anpil moun konn di mikwòb pa touye Ayisyen. Lontan m te konn fè sa tou wi. M al achte m pa menm gade. M pran gade pen an pou wè se pa demen si l pral ekspire. Gade sa w ap achte a se kilè li pral ekspire. Èske w ap gen tan pou konsome sa? Paske ou mete kòb ou deyò, ou pa ka achte bagay la jodi a, demen si l ekspire. Pèdi w ap pèdi l, oswa w pral bay timoun ou, fanmi w manje yon bagay ki pa bon pou sante yo. So guys, 10 a 30 pousan de salè ou dwe peye tèt ou depi kounye a. Si w wè w pa ka peye tèt ou 10 a 30 pousan. Hey guys, imajine w 10 a 30 pousan, konbyen kòb li ye? W ap fè 1000 dola, konbyen kòb ou dwe peye tèt ou? Pa anpil kòb non. 100 dola. Tout moun ka mete yon 100 dola de kote. W ap fè 1000 dola pa semèn. Ou gen dwa di, men, m p ap ka mete l pa semèn, men m ap ka mete 400 dola de kote. Ok, nan 400 dola sa, imajine yon moun k ap fè 4000, k ap fè 4000 dola. Yon moun k ap fè, tankou istwa sa la, moun sa k ap fè 4000 dola. 10 pousan de sa, l ap ba w 416 dola. Ann di 417 dola. Si n ta di 417 dola. 417 dola sa, ou peye tèt ou avè l avan tou. Ou peye tèt ou, sa se pou ou peye tèt ou. Sa ka rive peye tèt la, l ka nan sou tout fòm. An nou di, se pa m al nan restoran, m byen manje, vant mwen plen, m achte rad, ou m chanje televizyon, m chanje telefòn. Sa e fè tèt ou plezi. Sa e lwazi yo ye. Al nan vacation, sa e lwazi yo ye. E sa k fè n toujou pale de twa tip account yon moun dwe genyen e kijan lavi an fonksyone, kijan lajan fonksyone. So la, lè w peye tèt la, ou gen dwa toujou di, nan kòb w ap peye tèt ou a, tankou gon moun ki te mansyone, ya, m ka pran yon seminè, m ka aprann yon bagay, m ka di yes, ou envesti nan ou menm, ou envesti nan ou menm. Sa di nan kòb w ap peye tèt ou a, ou ka chwazi pran yon bagay ladan l pou w envesti ladan l. Men, guys, sa li menm, at least minimum, si w ka fè gwo, w ap viv kwense, at least 10 pousan an, ou peye tèt ou avan tou. 10 pousan sa a, ou peye tèt ou avan tou. An nou di moun nan gen 400 konbyen dola. 400 konbyen dola sa, guys, sibdivize l nan de bagay. Premye ka fè sa byen, se buy term and invest the difference. Ou gen dwa di, monchè, ou konn sa k pase, si m pran 100 dola, m peye pou life insurance mwen, oswa pou life insurance fanmi, sitou si moun yo jèn, enben wè lòt 400, lòt 317 dola, lòt 317 dola sa, monchè, m peye, m mete sa la. Sa la lè ni pou plan kolèj pou timoun mwen, ni pou mwen menm pou retirement plan. M peye tèt mwen, e answit m fè yon lòt bagay ki va. Sa di nan menm kòb ou peye tèt ou a. Ou wè, gen plizyè bagay ou ka fè. Poukisa ou fè life insurance lan? Life insurance lan se yon backup plan. Lè mwen m ap peye tèt mwen avan tou, pou lè m lan granmoun. Pou m pa gade sou kòb pansyon ak kòb sosyal la, pou m pa gade sou gouvènman, pou m pa gade sou pitit, pou m pa gade sou fanmi. Men tou, an ka ou se yon bagay ta rive m twò bonè, God forbid, m bezwen genyen yon backup plan ki se life insurance. Ok, ki se life insurance. Sa ekstrèmman enpòtan, guys. Lan montan ke w ap petèt.